Nou salye d'une manière spéciale les abonnés de chanèl Point de Rencontre lan. E nou kontan maten an pou nou fè ti videyo sa a. M panse gen nan abone nou yo ki ta renmen konnen ki travay maestro a fè. Ebyen la ou pral gon ide de travay nou, hein. E, dans un premier temps, nou ale lekòl, nan akademi nou aprann sa, nou aprann konnen kòman manevre aparèy sa yo. Ebyen jodi a, nou travay nan akademi sa. Nou travay nan akademi sa la, trè enpòtan. Se sa nou fè, n ap montre w aparèy yo youn aprè lòt. Se yon bon ti akademi, byen prepare, byen striktire. Ok. Donk, chak aparèy sa yo la, yo genyen fonksyon pa yo, tout pa fèt pou menm bagay, yo pa fèt pou menm jan. Ok. Genyen ki pou estoma, genyen ki pou epòl, genyen ki pou pye, genyen ki pou senti, genyen ki pou ponyèt. Chak gen fonksyon pa yo. Sa ki pou pye, ou pa ka fè l pou estoma. Sa ki pou estoma, ou pa ka fè l pou ponyèt. Chak gen wòl pa yo. Chak gen fason ou itilize yo. Gen yon jan ou itilize yon aparèy, olye pou l ta fè w byen, li ka deranje w, li ka ba ou gwo doulè, li ka ba ou gwo maladi. Si w ap fè spò, se pou gwo nèg oubyen pou gwo fanm, e yon aparèy ou ka al manyen, olye l fè w gwo, li fè w piti. Gen yon aparèy ou ka al manyen, olye li ouvri ou, okontrè, e fè l fè kò a di, men kò a pa pwogrese. Ok? Donk, si toutfwa nou gen yon moun ki gade nou, oubyen yon abone nou, ki nan akademi kote ke ou pa gen yon pwofesè ki ansenye w kòman pou itilize chak aparèy, ebyen, fè nou konnen sa nan yon kòmantè. W ap fè nou konnen sa nan yon kòmantè, epi lè nou wè sa, n ap kite nimewo nou an deskripsyon, epi w ap pran nimewo nou pandan w nan akademi an, w ap rele nou nan call video, w ap di nou aparèy ki anfas ou, ou pa konnen kòman pou itilize l. Lè sa a, san pwoblèm, n ap di ou men kòman pou itilize sa. San pwoblèm, san pwoblèm. Depi w abone avè nou, nou pa pral di w ap fè dis, w ap fè dat, n ap kenbe w an alèn jiskaske ou konnen tout aparèy ki nan akademi an. Mwen konnen gen kote ki gen akademi, sèlman moun yo rive, epi yo kòmanse pa manyen tout sa yo jwenn nan akademi an, pa konn kòman pou itilize youn ni lòt, paske m te konsa tou lontan. M konn al nan akademi, lè m rive, mwen tout bagay yo manyen tout, men m pa konnen fonksyon youn, sèlman m wè yo, epi m manyen yo. Ebyen, non. Chak bagay yo gen fonksyon pa yo, chak aparèy sa yo, yo gen yon fason ou itilize yo. Genyen se kanpe pou kanpe, genyen se chita pou chita, genyen se kouche pou kouche ladan l. Tankou aparèy sa w ap gade la, li menm, e kouche pou kouche. Ou kouche ladan l, li menm, li gen rapò avèk ni pye, ni kwis, ni senti. Sa li menm tou, se antre w antre anndan l ou kouche. Donk, kounye a fòk ou konnen chak aparèy sa yo, kòman lè w antre anndan l, kòman pou fè li, pou mache li san pwoblèm. Ok? Genyen se kanpe ou kanpe, san pwoblèm. Genyen se chita, ou chita. Tankou aparèy sa li menm, e se chita pou chita. Ok? Li genyen 5 fonksyon, sèl aparèy sa, li gen 5 bagay ou ka fè ladan l la, men tou le 5 se chita w ap chita. Ou konprann? Donk, m p ap ansenye kounye a la non. Donk, m ap tann si m gen moun ki nan pwoblèm sa pou m anseye yo. Ok, m kanpe anfas aparèy sa la, ou chita. Ok, li gen plizyè fonksyon ladan l la. Li gen ni pou estomak, ni pou do ladan l. Trè enpòtan. Si nou gen yon abone ki gen ti difikilte pou itilize yon aparèy, nou la. Nou la pou ou. Depi ou fè nou sin, epi n ape san pwoblèm di ou men kòman ou kapab itilize sa. Donk la, pa gen moun la, tout moun yo al manje, paske li 1 è, y al manje. Donk mwen menm la fò m prepare pou m tann yo. Lè yo vin, n ap jwenn tout bagay byen, byen pwòp la. Donk, m te vle fè nou wè yon ti bagay. Donk, n ap kontinye pale. Tchaw, tchaw. Ale!